Eps, eps, kanpe la. Èske w te konnen gen anpil kretyen anndan legliz yo poko sove nèt akoz de lang yo? Wi sèvitè. Yo mechan. Yo mantè. Yo ipokrit. A yo jalou. Yo tripotay. Tande sa Bib la di lan 1 Pyè 2 vèsè premye. Se poutèt sa, derasinen tout mechanste ki nan lavi nou. Sispann bay manti, sispann fè ipokrizi, sispann fè jalouzi ak tripotay. Li lè pou nou kraze klan anndan legliz. Pale anpil yo, rann divizyon, li lè pou nou kraze klan. Ann lapriyè ansanm. Dieu d'amour, Papa nou ki anwo lan syèl yo, nou diw mèsi pou tout sa w fè e tout sa w kontinye fè lan lavi nou. Nou diw mèsi dèske w kòmanse kraze klan ki anndan legliz yo e wap fini yo o non de Jezi de Nazarèt. Klan jalouzi yo kraze o non de Jezi de Nazarèt. Klan ipokrizi yo kraze o non de Jezi de Nazarèt. Klan tripotay yo kraze o non de Jezi de Nazarèt. Klan biznisman legliz yo kraze o non de Jezi de Nazarèt. Klan peche yo kraze.